Bonswa entènèt, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m vin pote ti videyo sa pou nou, espesyalman pou tout moun ki ap di ke telefòn yo prèske kraze nan men yo, e telefòn yo pa ka resevwa anpil mesaj, e foto tout sa, paske gen anpil moun ki nan plizyè gwoup, donk tout gwoup sa yo gen de imaj k ap rantre, gen foto k ap antre, donk moun yo santi yo bouke. Ebyen jodi a, frè w Neucis Ferdinand vin pote solisyon pou ou. Pa totalman, men a 80 pousan. Donk kòman ou pral fè l? Nou pral moutre kòman ke ou pral antre sou paj WhatsApp ou, w ap antre sou WhatsApp ou, swa sou paj zanmi ke ou genyen oubyen sou gwoup ke ou genyen yo k ap voye videyo, foto pou eksetera. Donk ou pral antre sou paj sa yo pou kapab vrèman mete telefòn nan yon fason ke lè foto a oubyen videyo a vini pou l nèk antre sou WhatsApp la, men li pap gen aksè antre sou ebyen kat memwa ke ou genyen an. Ann ale trè kout e nou pral moutre w tout swit. Swiv mwen, fè tout sa m di w fè. W ap ale nan WhatsApp. Premyeman, w ap ale nan WhatsApp. Donk, si w vle ou ka chwazi tout gwoup yo oubyen ou gen dwa fè yon seleksyon antre sa ki voye plis foto, videyo. Donk, mwen menm mwen chwazi sa a. Kounye a la, w ap prale nan logo gwoup la. W ap prale nan logo gwoup la, ou tape dwèt ou ladan l oubyen nan logo paj zanmi w lan. Donk, w ap wè la, swiv mwen byen, w ap wè kote ki gen i sa a ki bare nan ti wonn nan, w ap tape ladan l, w ap bay dwèt ou ladan l. Donk, enfòmasyon sa yo, y ap moute enfòmasyon gwoup la. W ap wè kote ki make visibilidad la de archivo multimedia. E an fransè, w ap jwenn li make visibilité des médias. Donk, w ap pral tape dwat ou ladan l. W ap tape dwat ou ladan l. W ap wè anlè a, kote l make predeterminado, si. W ap retire ladan, w ap chwazi non. Si w chwazi si a, donk lè mesaj yo vini, tout kou y ap rantre sou kat memwa w. E si w kite l kote l ye anlè a tou, lè videyo yo vini, oubyen foto yo, y ap rantre, ebyen sou kat memwa. Men mentenan, otomatikman ou chwazi non. Epi ou bay ok, epi tout bagay listo. Donk lè yo voye foto, yo voye videyo pou ou, yo ap antre sou paj ebyen WhatsApp la, men yo pap gen aksè antre sou ebyen kat memwa. Lè sa w ap sispann rele amwey pou videyo, w ap sispann rele amwey ebyen pou foto. Donk si w vle fè sa avèk tout paj ou genyen sou telefòn ou, fè l, l ap ankò mye, lè sa ou p ap resevwa okenn foto, videyo k ap vin anbarase paj ou. Donk, swiv mwen sou YouTube pou plis enfòmasyon. Si w te renmen ti videyo sa, ou fè esèy la, ou wè l bon, lè sa ou va kite yon like pou mwen oubyen yon kòmantè.